Jèn antreprenè sa, Mike Bello, ki Michel Joseph te reyalize yon repòtaj sou li, donk ki te vini avèk inisyativ sa pou fè yon valiz avèk pano solè, donk ki t ap chèche finansman, men ki toujou nan sitiyasyon difisil, men yon jèn ki montre ke l vle travay, li vle inove, donk ki aksepte rete pa bò isit pou gade kòman l kapab bay lòt jèn parèy li travay, sèvi kòm yon modèl. Vwala, li nan men kidnapè yo la depi yè, wi, yè, se sa nou pral konfime avèk ekonomis Etzer Emile ki ansanm avèk nou. Etzer Emile, bonjou. Bonjou, Guerrier, bonjou, Bob C. E bonjou, Pierre Renel, tout ekip la, tout moun k ap tande, e oditè, oditris, sa ki sou entènèt, e mwen kontan avèk nou la jodi a, men an menm tan tris pa rapò a jan peyi a ye, jan peyi a prale, notaman sou le plan de la sécurité. Wi, kisa w genyen kòm enfòmasyon sou anlèvman e sekestrasyon Mike Bello an? Bon, ekoute, Mike Bello se kolaboratè mwen, e moun ki trè pwòch mwen, e sa k fè ke mwen se youn nan premye moun ke fanmi an te kontakte lè yo gen konfimasyon ke li kidnape, paske kèlkepa te gen yon ti tan ke yo pa gen, yo pa ka jwenn li, yo pa wè l depi samdi aprèmidi. Mentnan, lè mesye yo ekri yo sou WhatsApp, voye foto, yo pwouve yo klèman ke l kidnape. Donk lè sa a, yo te kontakte mwen e yo kontinye pandan tout jounen yè dimanch lan, ekri, bay presyon, mande lajan, etsetera. Donk, kèlkepa, se sa sitiyasyon an ye e mwen kwè ke jodi a, pwojektè a se pa sèlman sou Mike, men se sou dè dizèn, dè dizèn, dè santèn de moun ki kidnape, ki viktim de vyolans tout kalite. Paske gon bann moun, Guerrier, ki pa gen non, nou pa konnen yo, men yo kidnape. Gon bann moun ki pa koni, ke nou pa konn kòman yo rele, yo viktim, yo bay kòb la e silansyezman, epi aprè yo vire, gen ki mouri konsa, nou pa konnen yo. Donk mwen kwè ke jodi a, kesyon an li sipoze enterese nou de manyè jeneral, sa k fè ke mwen kwè ke fò nou tout santi nou entèpele pa rapò a sa k ap fèt la, paske konprann byen lè l rive yon moun ki agoch ou, li ka rive ou menm, li ka rive moun adwat la tou. Pa gen pèsonn nan peyi a jodi a la ki epanye. Gen de moun ki konprann ke se yon kesyon politik li ye, sètadi ke lè w nan tèl kan, ou pran plezi avèk sa k ap pase a, alòske pa gen pèsonn jodi a ki epanye, nenpòt moun kapab viktim de li. Men nan ka Mike an patikilye, fò mwen di ke Mike se yon ansyen etidyan ki te Taiwan, menm jan avè mwen, ki etidye, epi ki tounen nan peyi a, epi ki ap antreprann, misye gen antrepriz, jan w t ap di l la, ki rele Solo Bag, ki fè valiz ki genyen e pano solè anndan l. Mentnan, misye ap degaje li, men misye se yon nèg ki viktim anpil de peyi a. Sa pa genyen 1 an, misye genyen yon kanntè machin, yon kanntè valiz ke l pral vann nan Latibonit. Nèg yo detounen li, detounen l, pran l totalman, li pa gen yon grenn valiz ke l jwenn ladan. Donk, kèlkepa, se chak jou, yon moun ap antreprann nan peyi sa a, l ap riske vi l, pandan ke nèg a etidye aletranje, li te ka rete, men nèg a kwè nan peyi a. An menm tan tou, li ap fè yon bann aktivite sosyal atravè de òganizasyon ke l ap dirije ki rele Angajman, ki kouvri tout peyi a e ki ap òganize yon ansanm daktivite pou jèn, pou fòmasyon, e se nan sans sa a nou konn kolabore. Donk, mwen kwè ke jodi a, nou vrèman e trè, trè, m ta di, nou pa kapab sipòte sa k ap pase a. Nou mande prese prese pou Leta a, pou ke yo aji. Chak jou nou di sa. Dènye fwa te gen mach kont ensekirite, m te nan lari a, te gen yon sitting, m te nan lari a, nou fè tout sa nou kapab. Nou fè sitting, nou fè mach, nou fè petisyon, nou ekri sou Twitter, sou Facebook, tout sa nou fè, Leta a rete bèkèkè, Leta a pa tande, Leta a pa konprann, paske moun ki nan Leta a yo pa ka viktim de kidnaping, paske yo genyen sekirite avèk machin ki pou pwoteje yo. Men majorite popilasyon an li menm li lage de bra balanse. Donk nou vrèman swete ke yo aji paske nou pa kapab ankò. Mike bezwen jwenn fanmi li, tout rès moun ki kidnape yo bezwen jwenn fanmi yo, tout rès moun jodi a la ki anba presyon menas bandi. Nou panse ke kesyon an li vrèman enterese nou e biznis peyi a jodi a la ki pa ka fonksyone se sa l ye. Donk mentnan kilè n ap kapab gen kalm nou, kilè n ap kapab viv an pè, paske sa a se yon dwa ke l ye. pou ke nou viv an sekirite. Konstitisyon an garanti dwa pou sitwayen yo, men malerezman, nou pa gen dwa sa a, e mwen panse ke moun ki ap viv nan peyi a sipoze viv an pè, e se minimòm sa a ke n ap mande Leta, tanpri souple. Donk mwen kwè ke jodi a, se sa, se yon kri li ye, se yon kri ke n ap fè, e se nan sans sa a, n ap planifye pou ke nou reyalize yon sitting gèrye demen madi a 11 è devan rezidans ofisyèl Premye Minis lan, ki se prensipal responsab kesyon sekirite nan peyi a atravè CSPN. Donk pou ke nou, a 11 è, pou ke nou di klèman ke nou bezwen viv, ke nou panse ke se yon dwa ke li ye pou nou kapab sikile libreman. E sa k ap fèt la la, li depase Mike, se yon bagay enklizif, jeneral, global k ap fèt, menm jan nou konn abitye fè l. Se sa nou ka fè. Nou pa kapab pran zam kont yo, e nou pa kapab fè lòt mouvman kont yo, men se bouch nou ke nou genyen pou nou pale, se kanmenm prezans nou ke nou kapab itilize pou nou eksprime nou. Nou espere ke Leta kapab tande pou yon fwa kri popilasyon an ki pa kapab ankò avèk ensekirite. Tande non Etzer, èske gen poupale ki fèt, gen negosyasyon ki fèt ant ravisè yo avèk pwòch Mike? Bon, yo gen de montan ki ekstrèmeman elve ke yo te mande, kòm se pa mwen menm ki dirèkteman diskite avèk yo, Bob. Men ekout, lè yon nèg kidnape w, li mande w 3 milyon dola, m pa kwè w kapab menm negosye, paske se chif sa a yo te mande. Donk lè chif sa a yo lage konsa, donk ou pa gen, wi, wi. Wi. Donk, lè yon nèg mande yon chif konsa, m pa kwè w genyen anyen nan men w pou w negosye. Sinon, se petèt priye, fè kontak, ki moun ki konn moun yo, paske lapolis pa ka ede w al dèyè moun nan. Se kiyès ki konn bandi a, nan ki gang ke l ye, se chache fè demach. Donk, kèlkepa, popilasyon an vin ap vin nan sitiyasyon ap bay tèt li jistis pou kò l, ap bay tèt li sekirite pou kò l. E jan w di l la, Bob, e m pa kwè ke li, nou kapab kontinye ap negosye pandan ke tout peyi a deja se yon peyi pòv. Donk, se yon sèk visye ke li ye, Bob. M pa konn si w dakò avè m. Toutafè, toutafè, toutafè. E le pire, donk, pou jèn sa a ki li menm ap fè, t ap eseye fè efò, gade kòman l ta ka ede lòt jèn pou montre ke yo ka travay avèk pwòp tèt pa yo. Wè, donk, aprè yon sitiyasyon konsa, se petèt yon moun ki gen dwa, si l pa genyen anndan, ka kite peyi a, pa menm pitit li p ap janm pile tè sa a. Non, absoliman. Se de sitiyasyon ki dekouraje moun e chak jou k pase, Guerrier, Bob, gen yon kantite moun k ap kite peyi a, se sou baz sa a. Mwen, dènyèman, mwen li yon dokimantè sou sa. Mwen gade yon dokimantè sou sa. Donk, se yon peyi kote ke pitit peyi a santi yo pa ka viv ladan, yo pa byenveni ladan. E kisa sa fè? Sa fè fuite de capitaux, sa fè fuite de cerveau. E kòman nou pral ka fè devlopman lè moun ki kapab ap kite, lè moun ki gen mwayen ap kite? Donk, n ap antre nan yon sik enfènal prezantman, e se sa ki eksplike ke jodi a la, ke peyi a nan sitiyasyon sa, paske moun ki kapab yo, moun ki gen sèvo, moun ki antreprann, etsetera, etsetera, oblije kite peyi a. Donk, vrèman, mwen panse ke Leta, anfen, fò l ta tande, paske nou pa kapab ankò, e peyi a vrèman, gen de moun ki pa chwazi pale, ki jis, paske bandi yo di w sa, yo di w swa l di sa sou rezo sosyo, swa l rele radyo, swa l di lapolis sa, men sa n ap fè. Donk, kèlkepa, gen anpil moun ki pè, ki pa ka pale, alòske jodi a, m panse ke nan sa nou ye la, e nou oblije parèt tout kò nou, paske si nou pè oubyen nou pa pè, sa p ap chanje anyen. Wi, donk nou pa pè e dèfwa l poze ti pwoblèm le fèt ke chak gwoup, chak sektè, a chak fwa yo gen yon pwòch yo, yon moun yo nan sektè a ki viktim, yo fè ti manifestasyon pa yo, men jamè mete ansanm pou omwen bay Leta yon leson, en, pou ke yo kapab wè ke bagay yo pa bon. Paske ou gen enpresyon ke Leta, se kankou tout bagay ap byen mache. Bob t ap siyale l dènyèman la, kijan fè ou nan yon peyi, nan yon eta ensekirite sa a, epi pou yon pakèt inite espesyalize, ou pa wè yo nan lari an, ou pa santi mobilizasyon an? Non, non sèlman leson, ou vin devan yon sitiyasyon talè, wi, Etzer, ou vin devan yon sitiyasyon ke evidans lan klè, wi, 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 evidans lan klè, ou vin gen yon leta konplis. Yon leta konplis. Se vre ke isi a, nou pa bay bandi lapawòl, men lòt kote k ba yo lapawòl la, nou pran san nou pou n tande. Kèlkepa, kote k ba yo lapawòl la, yo bay sispisyon menm pis avèk leta si l te vle fè yon bagay. Nan moman moun nan ap fè entèvyou nan radyo a, si yo te gen volonte pou fè yon bagay. Men lè w tande tou entèvansyon bandi yo, ah, pas plus tard que la semaine dernière, m kwè kèlke jou avan, bon, sa mò, m pa kwè m ka di mò, paske mwen m pa vle plonje nan sa tout moun ap plonje a. Men m tande Odma fè de revelasyon. Se bagay tèrib, wi. Ke yo vrè yo tèrib, ke yo pa vrè yo tèrib. Donk, devan yon kafou konsa, sèl sa k pral moutre nou ke Leta pa de konivans nan sa k ap fèt la, kraze pou l kraze l. Wi. Etzer Emile. A wi? Wi, anfèt, se sa, e jan Bob di l la, tip de revelasyon sa yo pwouve konplisite k genyen antre moun ki eli, ki senatè, ki depite, ki gouvènman, ki opozisyon, ki sektè prive, ki kantite enbrikasyon ki genyen nan tout bagay sa yo. E se sa ki pi konplèks nan kesyon, m ta di, ensekirite. Donk, sa vle di ke jodi a, ankò yon fwa nou di l, nou menm, nou eksprime nou, nou di ke nou pa kapab ankò. Si Leta konprann ke peyi a ap mache, nou menm popilasyon nou di ke l p ap mache. Mentnan, si yo panse ke yo kapab viv, nou menm nou pa ka viv. Ou genyen anyen nan men w pou w negosye. Sinon, se petèt priye, fè kontak, ki moun ki konn moun yo, paske lapolis pa ka ede w al dèyè moun nan, se kiyès ki konn bandi a, nan ki gang ke l ye, se chache fè demach. Donk, kèlkepa, popilasyon an vin ap vin nan sitiyasyon ap bay tèt li jistis pou kò l, ap bay tèt li sekirite pou kò l, e jan w di l la, Bob, e m pa kwè ke li, nou kapab kontinye ap negosye pandan ke tout peyi a deja se yon peyi pòv. Donk, se yon sèk visye ke li ye, Bob. M pa konn si w dakò avè m. Toutafè, toutafè, toutafè. E le pire, donk, pou jèn sa a ki li menm ap fè, t ap eseye fè efò, gade kòman l ta ka ede lòt jèn pou montre ke yo ka travay avèk pwòp tèt pa yo. Wè. Donk, aprè yon sitiyasyon konsa, se petèt yon moun ki gen dwa, si l pa genyen anndan, ka kite peyi a, pa menm pitit li p ap janm pile tè sa a. Non, absoliman. Se de sitiyasyon ki dekouraje moun e chak jou k pase, Guerrier, Bob, gen yon kantite moun k ap kite peyi a, se sou baz sa a. Mwen, dènyèman, mwen li yon dokimantè sou sa. Mwen gade yon dokimantè sou sa. Donk, se yon peyi kote ke pitit peyi a santi yo pa ka viv ladan, yo pa byenveni ladan. E kisa sa fè? Sa fè fuite de capitaux, sa fè fuite de cerveau. E kòman nou ka fè devlopman lè moun ki kapab ap kite, lè moun ki gen mwayen ap kite? Donk, n ap antre nan yon sik enfènal prezantman, e se sa ki eksplike ke jodi a la ke peyi a nan sitiyasyon sa, paske moun ki kapab yo, moun ki gen sèvo, moun ki antreprann, etsetera, etsetera, oblije kite peyi a. Donk, vrèman, mwen panse ke Leta, anfen, fò l ta tande, paske nou pa kapab ankò, e peyi a vrèman, gen de moun ki pa chwazi pale, ki jis, paske bandi yo di w sa, yo di w swa l di sa sou rezo sosyo, swa l rele radyo, swa l di lapolis sa, men sa n ap fè. Donk, kèlkepa, gen anpil moun ki pè, ki pa ka pale, alòske jodi a, m panse ke nan sa nou ye la, e nou oblije parèt tout kò nou, paske si nou pè oubyen nou pa pè, sa p ap chanje anyen. Wi, donk nou pa pè e dèfwa l poze ti pwoblèm le fèt ke chak gwoup, chak sektè, a chak fwa yo gen yon pwòch yo, yon moun yo nan sektè a ki viktim, yo fè ti manifestasyon pa yo, men jamè mete ansanm pou omwen bay Leta yon leson, en, pou ke l kapab wè ke bagay yo pa bon. Paske ou gen lenpresyon ke Leta, se kankou tout bagay ap byen mache. Hein? Bob t ap siyale l dènyèman la, kijan fè ou nan yon peyi nan yon eta ensekirite sa a, epi pou yon pakèt inite espesyalize, ou pa wè yo nan lari an, ou pa santi mobilizasyon an? Hein? Non, non sèlman leson, ou vin devan yon sitiyasyon talè, wi, Etzer, ou vin devan yon sitiyasyon ke evidans lan klè, wi, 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 evidans lan klè, ou vin gen yon leta konplis. Yon leta konplis. Se vre ke isi a, nou pa bay bandi lapawòl, men lòt kote k ba yo lapawòl la, nou pran san nou pou n tande. Kèlkepa, kote k ba yo lapawòl la, yo bay sispisyon menm pis avèk leta si l te vle fè yon bagay. Nan moman moun nan ap fè entèvyou nan radyo a, si yo te gen volonte pou fè yon bagay. Men lè w tande tou entèvansyon bandi yo, Ah, pas plus tard que la semaine dernière, m kwè kèlke jou avan, bon, sa mò, m pa kwè m ka di mò, paske mwen m pa vle plonje nan sa tout moun ap plonje a. Men m tande Odma fè de revelasyon. Se bagay tèrib, wi. Ke yo vrè yo tèrib, ke yo pa vrè yo tèrib. Donk, devan yon kafou konsa, sèl sa k pral moutre nou ke Leta pa de konivans nan sa k ap fèt la, kraze pou l kraze l. Wi. Etzer Emile. Ah wi? Wi, anfèt, se sa, e jan Bob di l la, tip de revelasyon sa yo pwouve konplisite k genyen ant moun ki eli, ki senatè, ki depite, ki gouvènman, ki opozisyon, ki sektè prive, ki kantite enbrikasyon ki genyen nan tout bagay sa yo. E se sa ki pi konplèks nan kesyon, m ta di, ensekirite. Donk, sa vle di ke jodi a, ankò yon fwa nou di l, nou menm, nou eksprime nou, nou di ke nou pa kapab ankò. Si Leta a konprann ke peyi a ap mache, nou menm popilasyon nou di ke l p ap mache. Mentnan, si yo panse ke yo kapab viv, nou menm nou pa ka viv. Donk nou pa mande ni pou ke avyon ale nan lalin, ni anyen ale nan zetwal. Nou mande pou nou viv. Sa se minimòm de dwa ke nou menm sitwayen n ap mande pou n ka sikile, pou n ka fonksyone. Leta a pa ban nou anyen pou n fonksyone, men omwen ban nou mwayen pou n kapab viv, n a degaje nou pou kò nou. Se sa k fè m di w ke demen, de a 11 è, devan rezidans ofisyèl premye minis lan, genyen angajman ki se estrikti ke Mike t ap dirije, ki pran desizyon pou òganize yon sitting, e nou menm n ap kore li, tout moun ki enterese, ki santi ke yo p ap viv nan peyi a, vin kore li, paske sa k rive a la, li pa politik, men se sitou dwa moun ke l ye, se dwa moun pou n kapab viv kòrèkteman, e se sa ke n ap mande a moun k ap dirije yo nan peyi a la, pou yo kapab sansib pa rapò avèk demand sa. Akote de sitting yo tou Guerrier, PRR, jodi an, fòk moun ki anlve yo erije tèt yo an asosyasyon. On asosyasyon, y al pote on plent kont X. Ou w ap pote l devan komisè gouvènman sa a, menm si se pa li k ap fè swivi a. Ou pote l paske yo mande w pou met viyèt nan machin ou, ou mete l. Yo triple pri plak la, ou bay kòb la. Paske se lajan sa a ki ta dwe retounen vin jwenn ou an tèm de sèvis. Si yo jwenn ou avèk viyèt espire, y ap ba w kontravansyon. Ebyen, ou fè tout sa yo mande w fè a. Epi nèg ki manje kòb la, yo nan pisin lakay yo, y ap bwè bon diven a madanm yo, a boubout yo, fanmi yo an tè etranjè, epi ou menm, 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 se ou y ap kidnape. Se ou y ap apovri. Jodi a, fòk yo pote yon plent, yon plent kont X, pou demen, lè n a gen yon peyi total kapital pou somèy moun sa yo pa trankil, oubyen fizye pou yo fizye tèt yo, oubyen pou yo anpwazonnen tèt yo. Etzer mèsi anpil. Non, kite Etzer, l ap di yon bagay kòrèk, m pa ka fin di yon gwo bagay l ap redi pa dan sou li, ou fou. Mèsi, mèsi Guerrier, paske, mèsi Bob, mèsi Pierre Renel, paske n te ban mwen.